La, e m pral montre nou yon egzanp kòman ou ka fè lajan avèk yon machin. Ann di Dodge sa pa egzanp, right? Èske m ka klike la? M ka veye l, mwen ka watch li. Ann klike. No. Kote l voye m la? Ok, non, sa se MMR. Ok. Bon, si m ta vle tounen back, ok. Pou kounya la, n ap minimize. Ban nou minimize ekran sa. Ann klike sou sa, pa egzanp. Epi nou ta chwazi machin sa ki se yon Dodge Challenger. Ban nou yon egzanp. Mwen antre nan auction nan, machin sa vann a Z. An nou di l te green light, pa egzanp. Si machin sa te green light. Reason why la, lè yo di as is, sa pa vle di se yon move machin li ye, tankou lè n ap gade la, li pran ti frap on the side. Sa ka drese e, you know, machin sa yo chè. So now, ann di konsa, m ta rive achte machin sa, mwen gen yon bank anba biznis mwen, pa egzanp. Epi m ekri bank lan, m di m ta renmen yon automotive loan. Ok, y ap voye yon chèk ban mwen. E a chèk lan, y ap di w, ou ka achte machin soti nan ki nan pri sa pou, you know, rive nan tèl pri. Ann di 25 a 50 mil dola. So now, ann di nou vin nan auction nan, nou jwenn Challenger sa ka vann, yon egzanp, 20 mil dola. So, nou deside, nou achte machin sa pou 20 mil dola. E apre sa, nou mete l nan yon konpayi ki rele Turo. Epi nou di, well, m ap lwe machin sa pa jou 50 a 60 dola. So, lè ou fè 5 jou nan semèn nan, si w ta lwe machin sa a sèlman 50 dola, pou semèn nan, machin sa gentan ba ou 250 dola. Si n miltipliye l pa 4, li ba ou 1000 dola pou mwa. Ann di, e loan ou pran nan men bank lan, w ap peye l 20 mil dola, I mean, 20 mil dola li ye, epi w ap peye l 385 pa mwa. Ou gen 615 dola ki rete. Ann di konsa ou gen asirans pou 200 dola. Machin sa, se yon machin w ap kouri gratis e w ap fè pwofi 415 dola. Ann miltipliye 415 dola pa 50, pa 12. So basically, w achte yon machin, ou itilize kredi w, biznis ou, pou achte yon machin, kounye a k ap pwodui income pou ou. Guys, bagay yo se estrateji yo ye, tankou, e n ankouraje moun vin pran klas auction, achte yon auction license. Yeah, auction license lan koute 1000 dola, men si w konn sa w ap fè, se yon investment li ye. Ok? So, ki moun ki pa ta renmen antre nan sa? Tankou nou menm antanke antreprenè. Si ou pa genyen diferan estrateji, jan ekonomi an ye kounye a la, gen anpil nan nou ki pral tounen back nan travay nou si n deja kite, e si w poko kite tou, l ap vin vrèman difisil pou kite. So, fòk nou chèche diferan estrateji pou nou ranplase income nou. Ann di ou al travay, w ap fè 6 a 700 dola pa semèn. 6 a 700 dola pa semèn, miltipliye pa 52 semèn, ou fè 36 mil dola pou ane an, then most like sa pa ka kouvri bill yo. Ok, si w an fanmi, madanm w ap travay, then w ap travay, nou chak fè 40 mil dola, nou fè 80 mil dola, men sa still pa sifi. Men imajine, si ou te vin gen yon extra income, e yon extra 15 mil dola ki vin monte sou 36 mil dola sa, pou ane a, ou deja pase a 51 mil dola. So now, ann di 36 mil dola ta kouvri bill ou, so now, ou gen 15 mil dola pou invest, pou kreye diferan source of income. E swa w ap envesti nan stock market, swa ou fè yon rental fleet, rental fleet lan ki se, you know, achte machin yo nan auction. E it doesn't have to be expensive car, guys. Li ka yon ti machin 5, 6 mil dola w achte. Mwen gen yon zanmi m ki se Jimmy, E account sa m ap itilize la, se account Jimmy. E Jimmy, sa, yeah, Jimmy achte yon seri de ti machin 2000 dola, 2 3000 dola, e Jimmy achte machin yo, e l mete yo nan lwe a. Guess what? Ou menm ou ka di ou p ap kou yon machin 2 3000 dola, men gen yon lòt moun ki gen nesesite pou li. Èske nou konprann? Gen moun ki fèt nan peyi an la ki pa gen opsyon sa. So, imajine w ap peye Uber. Bon, mwen menm m woule machin mwen yo sou tag dealer. E gen defwa m just, you know, m ka fatige avèk yon machin. M chanje machin souvan. M ka kou yon machin pou 3, 4 mwa, and then, you know, m toujou ap achte machin. M pa kenbe machin. Epi gon lè m just, m pa achte machin. Epi pou m kite lakay mwen, pou m al nan ofis lan, kounye a, mwen gen plak dilè nan men m. Mwen gen plak dilè a nan men m. E m poko achte yon machin. Chak fwa yon Uber vin pran m lakay mwen, li koute m 25 dola pou mennen m nan ofis lan. Lè m soti nan ofis la ankò, 25 dola pou mennen m tounen bak lakay mwen. Sa vle di, pou jounen an, m gentan depanse 50 dola. 50 dola pa 6, travay 6 jou, se 300 dola pou semèn nan, miltipliye pa 52, se 15 000 dola m pèdi nan transpòtasyon si m ta fè l pou tout yon ane. So, gen anpil avantaj ke nou genyen avèk biznis auction sa. M panse se yonn nan biznis e m ap toujou genyen, paske yonn nan biznis mwen renmen machin anpil. M di n sa. Lè nou gade, m ap ban nou egzanp, lè n antre nan yon Walmart pa egzanp. Antre nan yon Walmart, antre nan yon Publix, e n ap wè konpayi sa yo set up. Lè n ap kopye, fò n konn kopye. Fò n byen kopye tou. N ap gade, n ap wè konpayi sa yo. E lè w antre nan Walmart pa egzanp, ou jwenn yon pati, yon seksyon ki rele produce. E gon seksyon ki rele bakery. Gon lòt seksyon ki rele deli. Nou jwenn customer service, epi gen anpil lòt bagay, tankou gen kote nou konn wè gen Subway andedan yo, e gon pati nou wè y ap vann rad, gon pati ki se entertainment, gen yon lòt pati ki se home goods, gen yon lòt pati sporting goods, e gon lòt pati n ap wè ki se automotive. M di nou sa pou ki rezon, jodi a, nou menm antanke antreprenè, gen anpil moun ki ta just renmen wè m fè yon sèl bagay. Non. Lè w kreye biznis ou an, m ap ankouraje nou pou n kreye plizyè depatman andedan biznis lan. Ok? Fò n ap panse, fò n pa panse small, you know, thinking small, you know, m gon grenn pwodui w achte l, ban m lajan. No, that's good. But if you wanna, si nou vle avanse, and then, paske peyi sa se yon peyi ki fonksyone pa sezon. Ok? E tankou m pa ka eseye vann machin nan mwa jen, jiyè. Yes, mwen ka gen machin nan mwa sa yo, men li vrèman difisil pou jwenn yon moun vin achte l pou mwen, paske m konnen nan ki mache m ye. Ok? Fòk ou rekonèt nan ki mache ou ye. Ok? So, sezon mwa fevriye pou rive mwa mas, avril, me, you know, nou nan sezon taks, lè sa, anpil moun gen ti kòb nan men yo. Se swa yo fè sèvis nan machin yo, oubyen yo chanje machin yo. You know, se epòk sa ou jwenn gen anpil machin k ap vann. E South Florida, kote m t ap viv avan, e ou jwenn endistri sa, auction nan, se majorite moun ki kontwole l, se Kiben, you know, Venezuelan yo, yo menm ki kontwole mache sa, paske they understand. Guys, America trè senp. We just need to understand the basic. Understand the basic. Once you understand the basic, e pou kreye diferan estrateji, Guess what, guys? The rest is history. The rest is history. E jodi a, ou menm, ou gen posibilite, gras avèk entènèt, nou gen posibilite pou fè anpil bagay, anpil gwo bagay. E ta sanble yo pral kòmanse e Testing one two three, testing one two. This cell time, cell time, cell time. Lane 97, Carnival Barnes got us here with the Enterprise. Let's go. Here we go. I'm gonna be on here, and I'm gonna be 33,033 2. Oh, 9, 33 2 2 2, and I'm gonna be 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 200, and I'm gonna be 30,000, 30 grand, 30,000, 30 grand, 2 2 2. Tankou machin sa nou tande la, se y ap pase la, se sa w ap gade la, se machin sa. Ok? Yeah. 2 4, I'm gonna be 4 6, I'm gonna be 6 8, I'm gonna be 33 8, 34,000, and I'm gonna be 34, I'm gonna be 34 grand, 34 2. Oh, 9, 2 200, I'm gonna be 2 4 6, I'm gonna be 600, I'm gonna be 400, 600, 400, 600. Oh, 9, 6 600, I'm gonna be 6 600, I'm gonna be 4 6, I'm gonna be 600, I'm gonna be so 34 4, but number 160, next one, car number 2. Car number 2 here, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 16,200, and I'm gonna be 2 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 16 2. Oh, 9, 2 2 2 2 2, and I'm gonna be 2 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 14,000, 14 2. Oh, 9, 2 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 14,200, and I'm gonna be 2 4 6, and I'm gonna be 6 8, and I'm gonna be 15,000, 15,000, 15 grand, now 2, now 4, now 6, now 8. Oh, 9, 6, and I'm gonna be 6 8, 16 2 200, and I'm gonna be 2 4 600, and I'm gonna be 4, and I'm gonna be 6 8, and I'm gonna be 16 8, 17,000, 17 grand, 17,000, just so. Oh, 9, 17,000, and I'm gonna be 17, and I'm gonna be 17,000, 17,000, 17,000. Oh, 9, 2 200, and I'm gonna be 2 4, and I'm gonna be 200, and I'm gonna be 2 4. Oh, 9, 4 400, and I'm gonna be 2 4, and I'm gonna be 4, and I'm gonna be so 17 2, by number 166, next one, car number 3 here. Oh, 9, car number 3 here, and I'm gonna be 3, 12,000, 12 2 200, and I'm gonna be 2 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 2 4. Oh, 9, 4 400, and I'm gonna be 2 4 6, and I'm gonna be 600, and I'm gonna be 400, 600, 400, 600. Oh, 9, 8 800, and I'm gonna be 13 6 8, and I'm gonna be 14,000, and I'm gonna be 14,000, 14,000, 14 grand, 14,000, yes or no? Oh, 9, 14, and I'm gonna be 14,200, and I'm gonna be 2 2 2, and I'm gonna be 2 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be 2 4. Oh, 9, 4 400, and I'm gonna be 2 4, 400, 400, 400. You want a bid? Oh, 9, 4, and I'm gonna be 2 4, and I'm gonna be 200, and I'm gonna be so 14 2, by number 166, next one, car number 4. Car number 4 here, certificate of destruction. Certificate of destruction. There she goes. Tankou pou machin sa nou tande yo di Certificate of Destruction nan, sa vle di se yon machin, si w achte l, se pou pyès. Ou p ap ka kondi l isit oubyen ou voye l nan yon lòt peyi. 2, and I'm gonna be 4,200. Oh, 9, 2 2 2, and I'm gonna be 3,000, 31, 32, 2 2, and I'm gonna be 31, 32, 2 2, online, and I'm gonna be 31, 32. Oh, 9, 2 200, and I'm gonna be 3,200, and I'm gonna be 2 2 2, and I'm gonna be 31, 32, 2 2, and I'm gonna be 2 3, and I'm gonna be 33, 34, and I'm gonna be 3,400. Oh, 9, 4, and I'm gonna be 3,400, and I'm gonna be 4, and I'm gonna be 3,500, 3,600, 3,600, 3,600. Oh, 9, 6, and I'm gonna be 600, and I'm gonna be 700, 37, 38, 800, and I'm gonna be 7, 8, 800, and I'm gonna be 37, 8, 9, 9, and I'm gonna be 4,000. Oh, 9, 4, and I'm gonna be 4, and I'm gonna be 4,000, 1, 100, and I'm gonna be 2, 2, 2, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 41, 42, 2, 2, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 200, car make sound. Oh, 9, 2, 200, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be so 4,100 by number 109. Oh, 9, 4,100 sold by number 109. Next one, car number 5 here, and I'm gonna be 5, by number 2, and I'm gonna be 10,000. Tankou moun ki achte machin sa, most likely l ap al vann li pa pyès, motè, pòt, tout bagay nèt. 400, 2, 400, 2, 4, 4, 6, 600, oh, about 600, 6, 8, 10,000, 8, 800, 6, 8, 800, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 800, 6, 8, oh, about 11,000, 11,000, 11, 11,000, 11,000, 11,000, yes or no, 11, 11, 2, 2, 200, 2, 200, 2, 2, 4. 11 and 4. Oh, about 400, I'm gonna bet about 4, 6, I'm gonna bet about 600, I'm gonna bet 400, 600, 400, 600. Oh, about 8, 800, I'm gonna bet 11,000, 8, 800, I'm gonna bet about 6, 8, 800, I'm gonna bet 11,000, 8, 800, I'm gonna bet about 6, 8, 800, 800, 800, 800. Oh, about 8, 800, I'm gonna bet about 6, 8, I'm gonna about phone call, 11, 6, phone number 167, next song, phone number 6 here, I'm gonna bet about 6 here. Oh, about 6 here, 18,000, 18 grand, 18. Machin sa l pa vann, li vann men pri yo bay pou li an, moun ki ta vann li an vle, li mande plis kòb pou li. So yo pral rele l pou yo konnen èske l ap bay li pou 11 000 dola. Sa se yon good deal. Yon Mitsubishi pou 2024 pou 11 800 dola, lè w fin clear everything, li ka koute 12 000 dola. That's better than anything, guys. 2, 2, 2, and I'm gonna bet about 2, 4, 6, 8, and I'm gonna bet about 22,000, 22, 2. Oh, about 2, 2, 2, 2, I'm gonna bet about 2, 200, and I'm gonna bet about 2, and I'm gonna bet 2, 4. Oh, about 4, 400, 600, and I'm gonna bet about 6, 600, and I'm gonna bet 4, 6, 600, 400, 600, 400, 600. Oh, about 6, and I'm gonna bet about 600, and I'm gonna bet about 4, 6, and I'm gonna bet about 600, and I'm gonna bet about so 22, 4, by number 116. Next song, car number 7. Car number 7 here, and I'm gonna bet 7,000, 7,100, 7,100, and I'm gonna bet 7,100, 100, and I'm gonna bet 71, and I'm gonna bet 7,1. Oh, about 1, 2, 200, and I'm gonna bet 2, 200, and I'm gonna bet 71, 72, 2, 2, and I'm gonna bet 2, 200, and I'm gonna bet 2, and I'm gonna bet 7,200. Oh, about 2, 200, and I'm gonna bet 7,200, and I'm gonna bet 71, 72, 2, 2, and I'm gonna bet 2, 3, 4, 7,500. Asher, 5, 6, 7, 7,700, 7,800, and I'm gonna bet 78, 900, and I'm gonna bet 7,900. Oh, about 900, and I'm gonna bet 7,900, 800, 900, 800, 900, 800, 900. Oh, about 9, and I'm gonna bet 79 on a call, 7,800, my number 166 now, car number 8. Car number 8 here, and I'm gonna bet 20,000, 20 grand 2. Oh, about 20,000, 20 grand 2, 200, and I'm gonna bet 2, 200, and I'm gonna bet 2, and I'm gonna bet 20,000, 20 grand 2, 2, 2, and I'm gonna bet 2, 200, and I'm gonna bet 2, and I'm gonna bet 18,000, and I'm gonna bet 2, 4. Oh, about 4, 400, don't matter, and I'm gonna bet 2, 4, and I'm gonna bet 200, pound 600, and I'm gonna bet 6, 600, and I'm gonna bet 6, 8, and I'm gonna bet 20,000, 22, 24. Gen moun ki toujou ap di, machin auction pa bon, machin auction pa bon, sa pa bon. Guess what? Moun ki training yo oubyen yo pa konn sa fè. Most likely, ki moun, èske moun sa yo se fou yo fou, yo ap vin achte machin pou 23, 24 mil dola? Sa vle di, nou vin gen access pou n achte machin menm kote dealer k pral vann nou machin nan machin. So, si moun nan pa konn sa l ap fè, l al nan auction nan menm jan m te di nou la, l al leve yon machin ki make caution, jis paske l ap eseye save anpil lajan, li pa vle peye yon 500 dola anplis jis pou l ka fè yon better deal. Li riske pèdi anpil kòb, ok? Men favorite machin ayisyen. Sa, ki sa, sa se yon Toyota. Gen 93 moun ki an lin right now. Sa vle di, gen 93 moun ki... M ap kite nou swiv auction nan. 2, 2, 2, and I'm gonna bet 2, and I'm gonna bet 200, and I'm gonna bet 2, 4, 6, and I'm gonna bet 600, 800, and I'm gonna bet 15,000, 15,000, 15 grand, 15,200. Oh, about 2, 2, 2, and I'm gonna bet 2, 200, and I'm gonna bet 2, 4, 6, and I'm gonna bet 600, and I'm gonna bet 400, 600, 400, 600, 6, 8. Oh, about 16, and I'm gonna bet 16,000, and I'm gonna bet 16, 16, 16, and I'm gonna bet 16, 2. Oh, about 2, 2, 200, and I'm gonna bet 2, 4, and I'm gonna bet 200, and I'm gonna bet 2, 4. Oh, about 4, 400, and I'm gonna bet 4, 6, and I'm gonna bet 600, and I'm gonna bet 400, 600, 400, 600, 6, 8, and I'm gonna bet 16, 8, 800, and I'm gonna bet 6, 8, 800, 800, 800, 800. Oh, about 8, 800, and I'm gonna bet 6, 8, and I'm gonna bet so 16, 6, by number 1, 2, 9, next song, number 10 here. Oh, about number 10 here, and I'm gonna be 10, I'm gonna be 15,000 2. 15,200, 15,200, 200, I'm gonna be 2, 2, 2, I'm gonna be 2, 4, I'm gonna be 4, I'm gonna be 2, 4, all about 4, 6, I'm gonna be 600, I'm gonna be 400, 600, 400, 600, 400, 600, 600, yes, no, I'm gonna be 6, 8, all about 8, 800, I'm gonna be 16,000, 2, 2, 2, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 2, I'm gonna be 2, I'm gonna go, I'm gonna be 2, 4, all about 4, 400, and I'm gonna be 6, 8, 17,000, and I'm gonna be 17,000, 17,000, 17 grand, 17, 2, 2, 2, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 200, all about 2, 200, and I'm gonna be 2, 200, 200, 200, and I'm gonna be 2, 2, then I'm gonna be 2, and I'm gonna be 17, 2, all about 200, and I'm gonna be 2, 2, 2, and I'm gonna be so 17,000, number 1, 6, 7, next one, gonna be 11. Gonna be 11 here. 15,000, 15 2, 15 2, 15 4. All about 2, I'm gonna be 2, 4, I'm gonna be 200, I'm gonna be 4, 6, I'm gonna be 600, I'm gonna be 400, 600, 400, 600. All about 8, 800, and I'm gonna be 15,000, 8, 800, and I'm gonna be 6, 8, 800, and I'm gonna be 15, 8, 16, and I'm gonna be 16,000, 2, 2, 2, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 200. All about 2, I'm gonna be 200, 4, I'm gonna be 4, I'm gonna be 4, 6, I'm gonna be 6, 8, 16, 8, 8, and I'm gonna be 17,000, 17,000, 17 2. All about 4, 400, and I'm gonna be 2, 4, and I'm gonna be 200, 4, and I'm gonna be 2, 4. All about 4, 400, and I'm gonna be 200, 400, 200, 400, 400, 600, and I'm gonna be 6, 600, and I'm gonna be about 4, 6, 8, and I'm gonna be 17, 8. All about 18,000, 18 grand, 18,000, 18 grand, 18 2, 2, 2, and I'm gonna be 2, 200, and I'm gonna be 200. All about 2, and I'm gonna be 18,200, 18 2, 18,000, 18 grand, 18 2, 18 grand, 18 2, 200, and I'm gonna be 2, and I'm gonna be sold 18,000, number 60. Next one, number 12 here. Got number 12 here, 14,002. All about 14,000, 14 2, 2, 2. That's beautiful. That's 4, 6, 8, 14,800, 15,000.